Bonjou tout moun, bon samdi, Misi Dje ansanm avèk nou. Jodi a m vini pou m di w, pap gen yon pi bon moman ankò nan vi sa zanmi m. Pa gen yon pi bon jou ankò ke jodi a. Chak jou yo toujou vini ak menm 24 è de tan ladan l. Se ou menm ki pou chwazi kòman w ap jere sa w genyen an, kòman w ap jere lavi w ak sa w konnen an, ak sa w gen nan men w lan. Ki sa w pral fè pou transfòme lavi w? Si w ap rete tann yon pi bon jou, yon pi bon okazyon, ou gen pou w fè tout lavi w ap rete tann. Pou w chanje lavi w, pou w vin avèk yon transfòmasyon pou lavi w, se yon desizyon ou menm ou dwe pran nan fason w ap vle a, nan fason k ap mache pou ou a, nan fason w ap bezwen l lan. Pa rete tann gen yon pi bon jou k ap vini. Pi bon jou ki pou l ye a, se nou menm ki pou fè l. Se kòmanse travay, batay jodi a pou yon pi bon demen. Pa rete tann li, li p ap vin jwenn ou. Pa gen anyen k ap vin pi fasil sou latè. Sa ki petèt kapab amelyore yo pral depan de ki sa w fè jodi a. Sa pral depan de ki desizyon w pran jodi a. Pran desizyon jodi a pou chanje lavi w. Pran desizyon pou w gen kontwòl lavi w zanmi m. Pa chita ap grennen pran tan w gaspiye. Pa chita nan grennen pale anpil sèlman. Chèche yon bagay pou regle. Pa rete chita, rete ap tann bagay yo vin pi bon. Pou yo vin pi bon pou yon demen miyò, se ou menm ki pou fè l. Pa rete ap tann yon pi bon moman, yon pi bon okazyon. Pi bon okazyon se jou ke w wè a, moman ke n ap pale a. Pou moman yo pi bon, se ou menm ki pou fè l. Se ou menm ki pou kreye moman, se ou menm ki pou chèche yon fason pou kreye yon pi bon demen. Pa rete tann, pa panse demen ap rete tann ou. Pa kite moman yo pase sou w san w pa regle anyen. Se ou menm ki pou kreye yon aktivite pou moman yo ka vin pi bon. Pa rete ap tann yon pi bon moman. Pou pi bon moman an rive, se kòmanse ak sa w genyen an. Kòmanse ak sa w gen nan men w ki nan kontwòl ou a. Sa w wè w ka kontwole jodi a, se avèk li pou kòmanse pou w jwenn yon pi bon moman. Se jodi a menm ke l ye. Kòmanse lanse yon plan pou yon demen miyò. Kòmanse pou fè chanjman pou lavi w. Vini ak yon nouvo objektif. Paske pa gen pi bon moman ke jodi a, ke moman ke w wè a. Tout sa w te gen pou fè w di w ap ret tann, w ap ret tann, se gade w ap gade w ap wè lè yo pase sou ou, ou fin granmoun ou pa regle anyen. So se kòmanse vini avèk yon nouvo plan pou w kòmanse travay pou yon lòt direksyon, pou lavi w pi bon. Se ou menm ki pou kreye l. Moman nou genyen an, se li menm pou nou itilize. Itilize 24 èdtan ke w gen nan men w lan. Kòmanse nan pwosès sa w ap vin pi bon. Pandan nou gen souf la, se chache regle yon bagay. Pandan ke w gen sante a, se chache regle yon bagay ak 24 èdtan w lan. Pandan ke w sou de pye w la, w poko kouche yon kote pou se moun k ap vire w, k ap tounen w lan, kòmanse regle yon bagay. Zanmi m, vi a pa dous. Lavi p ap janm vin pi fasil pou ou si w rete chita kote w ye a. Pa rete tann li. Se ou menm ki pou kreye l. Pa panse lavi w ap chanje kote w chita a. Lavi w p ap ka chanje kote w chita a. Se degaje w, souke kò w pou w leve pou w regle yon afè pou lavi w. Van an ap vante, se vre. Gade nan ki direksyon l prale. Gade nan ki direksyon l prale ou menm pou konn kisa w ap fè. Pi devan pi tris, pi devan ap vin pi rèd. Bagay yo gen pou mele nan men ou menm ki chita k ap regle, ki p ap regle anyen. Pi bonè se granm maten. Pi bonè se granm maten, nou chak nou gen 24 è, 24 è de tan. Chèche yon bagay ou regle a 24 è de tan pa w la. Se ou menm ki pou kreye yon pi bon demen. Pa gen moun k ap fè l pou ou. Leve, degaje w pou w al kreye yon aktivite pou chanje lavi w, Pou w chanje lavi w, pou bay lavi w yon lòt direksyon. Mèsi, se te Missy G ansanm avèk nou. Bon écoute, à la prochaine.